ICE nan Springfield, Ohio. Nan moman la, pandan ke n ap pale avèk ou a la, ICE ap arete anpil moun la nan zòn sa ki rele Springfield, Ohio. E nou konnen nan zòn sa, gen anpil Ayisyen ki abite nan zòn sa. ICE antre nan zòn sa, depi yè la, y ap fè ravaj. Depi yè, y ap bwote moun. Gen anpil moun la, yo gentan pran, yo gentan al mete yo nan prizon. Nèg yo mennen yon estrateji la, aktyèlman la, pandan ke n ap pale avèk ou la. Gen yon estrateji nèg yo itilize pou yo kapab pran imigran yo. Kisa yo fè? Nèg yo pake, yo pa pake egzakteman devan pòt kay la non. Nèg yo pake on distans de kote kay la ye a. Epi y ap kontwole chak grenn moun ki soti andedan kay la pou soti deyò. Se estrateji sa nèg yo itilize pou yo kapab pran imigran yo. E non sèlman tou, nèg yo genyen ladan yo ki pa mache avèk machin ki make polis ICE. Gen nèg yo se nan machin prive yo mache. Sa vle di, ou menm ki gen dwa wè machin sa kanpe la, depi ou sispèk machin nan kanpe, fòk ou fè atansyon avè l. E se si se machin prive, depi ou sispèk se yon machin ki kanpe, ou wè machin nan pa fè mouvman, si ou te ka epanye zòn sa a, epanye l. Si ke w sispèk machin nan kanpe, evite wout kote li ye al pase nan lòt wout. Si w te sou machin. Ou menm ki, bon mwen menm aktyèlman la m pa konseye okenn moun mache apye. M pa konseye okenn moun mache apye. Kit ou te sou bisiklèt, mwen pa konseye okenn moun mache sou bisiklèt. Kòm yo pa prèske itilize moto nan zòn sa, men mwen pa konseye okenn moun mache sou bisiklèt ni nan apye nan moman la. Si ke ou menm ou konnen ke ou pa bezwen deyò a, rete anndan lakay ou. Amwen ke si ke yo fè tout tan yo la yo pa janm wè moun nan soti deyò, paske si yo vin chache yon moun espesyalman, yo rete devan lakay li ap tann li sòti, yo poko ka wè l sòti, lè sa yo pral chache frape pòt kay la. E konsa tou, se pa pòt kay la yo frape sèlman, lè nèg yo deside fè vyolans, menm pòt la yo kraze, yo antre pou yo al pran moun yo. Sa vle di sa, se lè yo deside fè vyolans tout bon vre. Men, ou menm ki pa genyen emergency pou lari a, depi w pa genyen ijans, rete andedan lakay ou, pa soti deyò. Li trè enpòtan, guys. Aktyèlman la, nèg yo anvayi Springfield la. Zòn sa ki rele Springfield la. Depi nèg yo nan zòn ki rele Springfield la, zòn ki rele Dayton nan tou prè l, zòn ki rele West Jefferson nan tou prè l, gen plizyè lòt ti zòn toujou ki ozalantou de Springfield la. Sa vle di, nèg yo la, aktyèlman la, y ap arete moun la depi yè, y ap fè ravaj. E mwen menm, pèsonèlman, m genyen moun mwen nan zòn sa. Yo rele m, yo di m konsa, men tèl moun yo pran, men tèl moun yo pran. Mwen gen yon lis nan men m la ki plis ke 10 moun. M gen yon lis nan men m la ki plis ke 10 moun yo pran. Depi yè la, y ap bwote moun. Mwen pa oblije al site non moun yo nan videyo a, men on moun ki konnen ke li gen yon moun ki te pran lari, ke li pa wè moun sa, chèche konnen ke pou konnen èske se pa nan men ice li ye. Si se nan men ice li ye, pou degaje w pou fè rapid vit. Pou fè rapid vit, si se kontak w ap fè, si se yon avoka w ap kontakte, oubyen si se Si w ap mennen envestigasyon pou konnen kote l ye egzakteman, pou w ka konnen kote moun ou an ye. Si ke ou pa wè moun nan, degaje w, chèche antre an kontak avè l pou w ka konnen kisa bagay la ye egzakteman. Paske aktyèlman la nèg yo ap fè ravaj. Nèg yo wè kote ki genyen apatman yo. Nèg yo anvayi zòn sa yo. Gon zòn nan Springfield la ki se nan nò Springfield la. Zòn sa a nèg yo anvayi l. Zòn East nan Springfield la, nèg yo anvayi zòn sa a. Nèg yo anvayi zòn sa a. Gen zòn West lan tou, nèg yo anvayi zòn sa a. Nèg yo nan zòn sa yo. Sa vle di ou menm, degaje w. Si ke ou konnen ke ou pa bezwen lari a, pa soti deyò. Pa soti deyò guys. Si ke ou konnen ou pa bezwen lari a, pa soti. Paske nèg yo ap fè aktyalite la aktyèlman la. Y ap bwote moun la. Yo arete anpil moun la. Anpil moun la. Depi yè vin jounen jodi an la, yo arete anpil moun. Sa vle di ou menm, si w ap fè tèt di, si ke ou tande mesaj sa, w ap fè tèt di, yo pran w, sa a, nou pa responsab. Nou pa responsab. Sa se responsablite pa w li ye. Men nou menm, n ap chache enfòmasyon ki genyen pou nou pote ba ou, pou n kapab enfòme w, pou konnen kòman pou kapab aranje pye w, pou konnen kòman pou kapab sanble pye w, pou konnen kote ou kapab mete pye w, pou konnen kote ke ou dwe ale, kote ou pa dwe ale. Si nou ba w enfòmasyon yo, ou menm, ou pa chwazi mete yo an aplikasyon, sa se pwoblèm pa w. Sa se pwoblèm pa w li ye. Mwen gen yon moun mwen la, mwen gen yon moun mwen la, li gen plis ke 15 jou. Li gen plis ke 15 jou, yo pran l la. Yo pran avoka pou li. Avoka poko ka fè anyen pou li. E kibò yo pran l? Yo pran l deyò lakay li. Yo pran l nan pòt kay lakay li. Pandan l ap soti la, antre pòt la pou l al nan machin li, yo pran l. Li gen plis ke 15 jou la. E nèg yo, yo pran avoka pou mete sou dosye a. Avoka poko ka fè anyen. Sa vle di nan ka sa a, sa fè m santi ke avoka pa ka fè anyen. Jan de ka sa a, avoka pa ka fè anyen. Paske misye li menm li te genyen tps. Li te gen tps. Tps li fini. Epi tou, li te genyen yon azil. Azil la, se yon azil ki pending. Èske nou konprann? Li te genyen yon azil, sa vle di li gen yon kat travay azil 5 an nan men l. E li gen yon azil pending, tps li koupe. Kounye a la a, nèg yo pran li devan pòt lakay li. Pandan nèg yo ap travèse, y ap pase, epi misye menm l ap soti nan pòt kay lakay li pou l al ouvri machin li pou l sòti, nèg yo mete men sou misye. Sa w tande a, dirèk se nan prizon. La yo pa menm di konsa y ap mete bipè nan pye, braslè nan pye, pa gen bagay konsa. Menm kote yo pran l lan, yo tou ale avèk li nan prizon dwat. Sa vle di, se konsa sitiyasyon an vin ye Amerika nan moman n ap pale avèk ou la. Sa vle di, beton an cho! Beton an cho! Kisa ou dwe fè menm pa rapò avèk jan de sitiyasyon sa a? Solisyon an se, bon, menm anndan lakay ou si w vle, y ap vin pran w. Men, si ke ou rete anndan lakay ou, m panse ke se yon meyè solisyon. Ou ka chwazi okazyon pou soti deyò. Men si ke ou pa gen yon emergency deyò a, si ke ou pa gen yon bezwen ijan, pa soti. Pandan m ap pale avèk ou a la, gen moun la aktyèlman la, pito yo te annik just pran yo, epi yo ba yo 2600 dola, epi yo peye frè avyon, tikè a, epi yo voye yo lakay yo wi. Gen moun la yo ki t ap santi yo plizoumwen alèz wi. Paske aktyèlman la pandan m ap pale avèk nou an la guys, gen de moun la ki tèlman nan yon move sitiyasyon, moman la, aktyèlman la pandan m ap pale avèk ou a la, gen de moun la ki tèlman nan pwoblèm, se pa strès ankò, sa pa rele laperèz ankò. Paske yo pa gen aksè pou yo al travay. Depi w pa gen aksè pou al travay, paske gen anpil moun, se sou chak jou travay li mete, li gen espwa pou l manje yon ti bagay, pou l achte yon ti bagay, pou l al fè makèt, pou l peye yon bil. Se sou chak grenn jou li mete travay, se sou sa l gen espwa. Gen moun la si l fè yon semèn la li pa al travay, e kòmsi li mouri frèt paske li pa t genyen oken, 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 oken sa k rele rezèv la. Se nan kontèks sa a m ap pale avèk nou la a. Gen anpil moun la aktyèlman la, pandan m ap pale avèk nou an la, yo nan move sitiyasyon Ozetazini. Èske nou tande, guys? Sa vle di, pwoblèm ekonomi vin tonbe sou moun sa. Pwoblèm imigrasyon, strès, laperèz, tout sa yo vin fè yon sèl. Èske w santi, èske w remake moun sa li menm l ap viv? Ou konnen aktyèlman la pandan m ap pale avèk ou a la, gen moun k ap fè plan pou yo tounen nan lòt peyi kote yo te sòti an. Paske gen anpil moun la ki te soti Chili, yo t ap byen viv Chili. Gen anpil moun ki t ap byen viv Chili. Gen anpil moun ki kite Chili, yo vann kay yo pou yo vin pase mizè pran wout raje a pou yo antre Etazini. Gen moun ki t ap viv Chili, yo vann machin yo. Yo pase mizè nan wout raje a pou yo kapab vin Etazini. Paske Etazini, yo tande se paradi. Yo tande Etazini se paradi. Paske selon jan moun oparavan ki te abite, ki te vini Etazini, selon jan yo vann Etazini an, w a konnen ke se paradi li ye vre si w pa chache konnen, si w pa chache de enfòmasyon, si w pa chache fè de rechèch. Si w pa chache de enfòmasyon, si w pa chache fè rechèch, w ap konnen Etazini se paradi li ye vre. Anben se youn nan rezon ki fè w wè moun sa yo ki te abite Chili, yo vann biznis yo, yo vann machin yo, yo vann kay yo, yo al pase mizè nan wout raje a, ap rale yon mwa ap mache nan raje a pou yo kapab vin Etazini nan paradi a. pou yo ka vin tonbe nan paradi a ki se Etazini, jan yo vann li an. Èske nou tande guys? Se pa sèl moun Chili ki te vann byen yo ki vini Etazini. Sa vle di ke gen lòt moun toujou, moun Brezil, gen moun nan lòt peyi toujou. Konprann? Gen lòt nasyon toujou. Se pa sèlman nasyon ayisyèn nan. Non. Men, malgre w tande tout bagay sa yo, gen fason ke ou ka itilize pou w repare sa. Ou ka repare sa. Ou ka repare sa. Ou konprann? Sa vle di ou fè yon lòt plan. Depi ou fè yon lòt plan, nan 2 zan, 3 zan, ou ka repare erè ki fèt la. Men, fòk ou fikse pwojè ou la. Mete pwojè a, mete plan an, detaye plan an, epi fikse sou li. Ka repare. Ka repare. Men, guys, se pa sa ke nou te espere. Sa vle di ke, sa k fè nou te kite kote n te ye a, e paske nou te espere ke lè nou tonbe Etazini, n ap jwenn yon bagay yo ap vin plizoumwen. Se sa, se sa k koz ki fè ou wè tout moun sa te oblije kite Chili, yo kite Brezil, yo kite Meksik, yo kite Ajantin. Yo vini isi, kite Kolonbi, paske yo te konnen ke lè yo vin Etazini, vi an ap pli bon pou yo, ap gen yon gran amelyorasyon kanmenm. Tout jan, tout jan, si se pa t pwoblèm imigrasyon Etazini, se vre, si ke ou fikse pwojè w, plan w, bidjè w, t ap genyen yon gran amelyorasyon. Men, lè w vini la, ou wè ke se anba strès ou vini pi rèd ke kote w te ye a. Paske kote w te ye a asireman ke pwoblèm dokiman, ou pa t gen pwoblèm sa yo menm. Men isi la, se dokiman ki pi gwo pwoblèm nan. Dokiman ki pi gwo pwoblèm nan. Sa vle di, si w nan yon peyi ou gen pwoblèm dokiman, sa vle di ke ou pa kòrèk an reyalite. Sa vle di depi w vini nan yon peyi, premye bagay pou chèche regle se dokiman w. Se dokiman w pou chèche mete an premye pozisyon. Se sa. Se li pou mete an premye pozisyon, kèlkelanswa peyi w ale a, paske se sa k ap pèmèt ou legal nan peyi an. Aprè sa, ou ka regle tout lòt bagay ke ou bezwen. Men dokiman, ba li, ba li, ba li premye plas. Ba l premye plas. Sa vle di se li menm ou dwe bay plis valè, ou dwe bay plis enpòtans pou chèche jere. Yeah. Sa vle di nan ka sa, m ap di nou, malgre nou wè jan bagay yo prale la Ozetazini, malgre ou wè ke y ap maltrete imigran yo tout kote, men, jiskaprezan m ap pale avèk nou la, gen solisyon toujou, paske sa p ap ka rete konsa. Se pa premye gouvènman ke ou wè ke kote polis ap chache imigran nan tout raje, nan tout kwen Etazini. Se pa premye fwa sa fèt. Se pa premye ane sa fèt. E se pa sou premye gouvènman sa fèt. Gen gouvènman ki te toujou la. Gen gouvènman ki pase, te toujou genyen polisye k ap chache imigran pou yo arete yo, pou yo depòte yo. Sa vle di ke se pa premye fwa sa fèt. Chèche met sa nan panse w. Sa ou wè ki kòmanse an la a, sa p ap rete konsa vre. Priye Bondye ke pou yo pa pran w sèlman. Priye Bondye pou yo pa met men sou w sèlman. Se sa k fè mwen di w, si ke w pa bezwen lari an, rete andedan kay ou. Lè van fin vante, w a chache mete kò deyò. Chache yon moun, apiye, al apiye kay yon moun, li ka ba ou yon refij pou kèlke mwa, pou yon ti tan, pou kèlke jou. L ap bon pou ou. Sof ke chèche al abrite w kay yon zanmi. Mete tout ògèy de kote. Mete tout ego de kote. Desann ou byen ba, paske se kèlke jou w vin fè, se kèlke mwa w vin pase. Reziye w. Menm ke si w wè moun nan te sòti, lè l vini pa kite l jwenn kay la sal, pa kite l jwenn veso yo sal. Fè tout pwòpte ki genyen. Mete tout ego yo de kote pou w wè kòman w kapab sove yon sitiyasyon. Lè van fin vante, wa chache aranje w, wa met kò w deyò, wa fè yon plòt plan pou w ka konnen kòman ou dwe viv, kòman ou dwe konpòte w, kòman ou dwe atake sitiyasyon an pou w ka jwenn yon solisyon. Hum. Sa a s on van k ap vante. Nan moman la a s on van k ap vante. E van an, li tounen yon tonad. Tèlman l move. Men, l ap kanpe. L ap kanpe kanmenm. Wi, l ap kanpe. L ap kanpe. Nou pa konn ki lè l ap kanpe, men l ap kanpe. Li p ap rete konsa. Li la pou yon ti bout tan. Li la pou yon 2, 3 mwa. 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa. Li p ap fè plis. Aprè sa, w a chache fè yon lòt plan pou w ka konnen kòman w dwe kanpe, kòman w dwe aranje w. N ap tounen guys, n ap retounen ankò pou nou di w, ou menm ki abite nan zòn sa yo, Ohio, espesyalman Ohio, depi, mwen di w sa, depi w wè yo nan vil ki rele Springfield la, depi yo soti nan vil sa, y ap travèse pou yo ale nan lòt vil. Yo prale nan lòt vil, paske se nan state lan yo ye. Se nan state Ohio a yo ye. Depi yè y ap fè ravaj nan state sa, nan vil sa, depi yo fin opere nan vil sa ki se Springfield lan, yo pral opere nan lòt vil, ozalantou. Se sa k fè mwen di w, abrite w. Veye anwo, veye anba, avan w sòti, avan w, pandan w ouvri pòt kay ou, veye tout kote avan w met kò w deyò pou w ap kontwole. Paske jan w wè m di w lan, mwen gen yon zanmi m, se nan pa pòt kay li yo pran l. Yo pran li. Se sa k fè li trè enpòtan. Rete veyatif. Rete enfòme. M ap chache tout enfòmasyon ki genyen. M ap vin pataje ansanm avèk ou. Pou w ka konnen kote pou w kapab mete pye w. Paske moun sa yo yo pran, gen tout posiblite sa ka rive se depòte yo depòte yo. Sa ka rive yo mete yo nan detansyon, yo mete yo nan prizon pou yon nonb de tan. Sa ka rive yo vin lage. E n ap priye Bondye pou yo ta lage. Men, depi yo pran w, ou pa konnen rès pwosès yo. Ou pa konn suit yo kòman y ap ye. Sa vle di, tant ou te ka evite pou yo pa mete men sou ou, li pi bon. Li pi bon. Nan moman la, Etazini cho tankou dife depi lè ke yo koupe tps lan. E se si se pa sèl tps ayisyen ki koupe, w ap wè ke se lè yo fin koupe tps ayisyen yo ke ou wè ke beton an cho konsa. E premye, e lòt nasyon yo te ki te gen tps yo? Kòman fè lè yo te koupe tps moun sa yo, beton an pa t cho konsa? Poukisa yo pa t met bipè nan pye yo? Poukisa yo pa t chache arete yo? Yo pa t met bipè nan pye yo. Gen anpil yo te gentan fon fason yo voye yo lakay yo. Gen anpil yo te gentan depòte. Pou m byen di nou. Men yo pa t met bipè nan pye yo. Jan de imilyasyon sa yo pa t mete l. Men gen anpil moun ou wè yo mete bipè a nan pye yo la. Yo fè l yon fason pou yo kapab, pou w ka pran desizyon pou tèt, pou kont pa w, pou w ka chwazi ale. Hein? Pou w ka just chwazi ale pou kont pa w. Pou w ka jis, pou w ka santi ke imilyasyon sa twòp pou ou, ou chwazi volontèman w ale. Ahan. Paske m gen moun mwen ki gentan ale. Gen moun mwen ki di yo pa pral, yo pral asepte yo mete bipè sa nan pye yo. Yo gentan lache pye yo. Y al nan lòt peyi. Ya. Yo gentan ale nan lòt peyi. Yo gentan lage kò yo. Yo di yo pa pral asepte pou yo al imilye yo nan fason sa. Yo p ap asepte pou y al met bipè sa nan braslè sa nan pye yo pou yo konnen tout vire tounen yo. Chak kote yo fè, yo leve pye yo la, yo gen kontwòl ou. Yo mete, leve pye yo la, yo gen kontwòl ou. Yo vire agoch, yo vire adwat, yo gen kontwòl ou. E pa tout moun k ap asepte bagay sa. Sa vle di ke gen moun ki gentan lage pye yo. Guys, li trè enpòtan. Nan tout ka, fè pridans. Fè pridans. Enhen. Tande. Nan zòn sa, lè yo fin opere nan ti vil sa, yo pral atake konpayi yo. Yo pral devan konpayi yo. Paske y ap fè plizyè jou nan vil la. Nan Springfield y ap fè plizyè jou. Rete veyatif. Lè yo fin opere nan ti vil la, yo prale nan konpayi ki ozalantou yo pou y al chache imigran yo. Yo pral chache imigran yo devan travay yo. Menm lè w ap soti nan travay la, toujou veye. Mwen di w wi, paske gen anpil ladan yo, yo pa mache avèk machin ki make polis ICE. Genyen se nan machin prive yo ye. Depi ou sispèk gon machin ki nouvo nan zòn bò lakay ou a, chèche evite machin sa. Evite ti zòn sa. Pase yon lòt, pase yon lòt wout. Dekoupe, pase yon lòt wout. Dekoupe, pase yon lòt wout. E mwen pa konseye nou, okenn moun, mache a pye. Mwen pa konseye okenn moun itilize bisiklèt. Rele Uber, rele Lyft, taksi pou al mennen w si w gon emergency, si w pral yon kote, si w pral achte kèk bagay. Pa mache a pye. Pa mache a pye, guys. Mwen di nou sa. Pa mache a pye nan zòn sa ki rele Springfield la. Pa mache a pye. Ok. Mwen swete ke nou tande. Paske depi nou pa tande, depi nou pa aplike enfòmasyon yo, se nou menm ki pral peye l. Mwen gen lòt moun mwen nan lòt depat, nan lòt state. Mwen gen moun mwen, mwen gen zanmi m yo pran nan lòt state tou. Se pa sèl Ohio nèg yo ap opere. Aktyèlman la, nèg yo ap opere nan, sou tout teritwa nasyonal la. Sou tout teritwa nasyonal la nèg yo ap opere. Pase talè a la m sot ap gade map la la. Nèg yo nan tout ti kwen. Nèg yo nan tout ti kwen. Ou menm, lè w nan lari a, pa mete w tankou yon gwo egare. Mete entèlijans ou, veye anwo anba, kontwole, voye zye w de lwen kote w pral pase a, voye zye w nan yon distans pou w ka genyen yon ti kras apèsi si nèg yo nan zòn nan, pou w ka gentan chache yon lòt wout pou w pase. Paske mwen di w, mwen gen yon lis plis ke 10 moun yo voye ban mwen la a, nan moun ki abite Springfield, Ohio. Mwen gen yon lis plis ke 10 moun yo pran. Sa vle di tout moun sa yo yo pran la a, tout moun sa yo, yo gentan nan prizon. Moun sa yo gentan nan prizon. E depi yo gentan mete w nan prizon, ou pa konn sa k ka rive. Ou pa konn sa k ap vin aprè. Guys, se te Soso achte 500. Enfòmasyon, madam, mesye. Daprè enfòmasyon ki rive sou mwen kounya la, genyen 59 ajan ice ki epapiye l nan Ohio a, ozalantou Springfield. Ou menm ki abite Columbus, nèg yo aktyèlman la, yo nan Columbus, Ohio. Yo ap arete anpil moun la, daprè dènye enfòmasyon ke mwen genyen aktyèlman la. Nèg yo ap opere Columbus, Ohio. Aktyèlman la, nèg yo ap opere Cleveland, ki se nan Ohio a toujou. Aktyèlman la, nèg yo ap opere nan Dayton. Dayton nan se yon vil ki nan Ohio a toujou. Sa se enfòmasyon ki fèk tonbe nan men nou la. E aktyèlman pandan m ap pale avèk ou la, nèg yo ap opere nan Springfield, Ohio. Gen yon otèl ki nan bò sid Springfield. Nèg yo se Suite Hotel. Nèg yo nan zòn sa la, nan zòn otèl sa y ap opere. Nan sid Springfield, Ohio. Nèg yo nan zòn otèl sa la, y ap opere aktyèlman la. Otèl sa rele Suite Inn Hotel. Si ou menm ou gen pou pase nan zòn sa, evite pase nan zòn sa. Paske nèg yo ap opere lòt bò sa. Nèg yo ap arete moun lòt bò sa. Nèg yo ap chache moun nan otèl sa, ozalantou. Nèg yo ap chache moun ozalantou nan otèl sa. Li enpòtan pou fè pridans. Si ke ou konnen ke ou ta pral pase nan zòn sa, depi se nan zòn sid lan, li enpòtan pou pran prekosyon pou nèg yo pa met men sou ou. E depi yo jwenn yon moun sou wout yo, yo met men sou li. Se aprè, lè yo fin poze w kesyon, si yo wè ke ou legal nan peyi a, yo pral oblije lage w. Men depi yo pran w, depi yo rankontre w, yo kenbe w, yo mete men sou ou. Guys, li enpòtan pou n ap enfòme, pou n ap chache enfòmasyon, tout kote nèg yo ye nan zòn nan. M ap chache enfòmasyon pou nou, pou n kapab evite pou nèg sa yo pa mete men sou nou. Nan moman aktyèl la, pandan m ap pale avèk ou la, nèg yo ap fè ravaj. Nèg yo ap fè ravaj nan moman la. Gen Columbus, nan nò Columbus, kanpe la, ki se ICE. Enben de mèm, genyen yon apatman nan nò Springfield. Nèg yo nan zòn sa. Nèg yo nan zòn sa. Apatman nan North Springfield. Ayè nèg yo t ap opere nan zòn sa ki nan Springfield toujou ki rele Villa Road. Nèg yo t ap opere nan zòn sa. Tout maten an la, nou konfime ke nèg yo ap opere bò kote yon konpayi travay nan Springfield la ki rele Topre. Konpayi sa rele Topre. Sa vle di nèg yo t ap opere maten an. Men aktyèlman la nèg yo lage yo sou nan zòn North Springfield e gon pati ki ale nan zòn Sid Springfield la. Sa vle di li enpòtan guys pou nou rete vijilan pou nèg yo pa mete men sou nou. Pandan n ap pale avèk ou la genyen nan Cleveland, Ohio. Nèg yo ap opere nan Cleveland, Ohio. Fòk nou pran dè prekosyon pou nèg yo pa mete men sou nou. Li trè enpòtan guys. Fòk nou pran dè prekosyon pou nèg yo pa mete men sou nou. Ou menm ki abite Cleveland, Ohio, fòk ou trè pridan, trè veyatif. Si w ap soti nan lari an, pran anpil prekosyon pou ajan ICE sa yo pa mete men sou ou. Nou genyen Pennsylvania, nan Orangeville, nèg yo ap fè aktyalite nan moman la, nèg yo ap fè de arestasyon nan Orangeville, nan Pennsylvania, nèg yo aktyèlman la, nèg yo ap fè ravaj. Sa vle di ou menm, li trè enpòtan pou w pran de prekosyon. Gen Portland, li enpòtan pou w pran de prekosyon pandan ke n ap pale avèk ou a la, nèg yo ap fè ravaj nan moman la. Genyen San Gabriel Valley, California, nèg yo aktyèlman la, yo poste nan zòn sa la, y ap chèche. Y ap chèche tankou malfini k ap chèche poul. Nèg yo ap chache, nèg yo poze yo la, y ap chache tout kote. Nèg yo tankou malfini k ap chache poul. Sa vle di li trè enpòtan, ou menm ki abite nan zòn sa a, San Gabriel Valley, California, trè enpòtan, veyatif, trè vijilan. Li trè vijilan, guys. Zòn sa yo mwen sot di w la la, nan moman aktyèlman la, pandan ke m ap pale avèk ou a la, nèg yo poste yo nan zòn sa, y ap chache moun, y ap chache imigran. Y ap chache imigran pou yo kapab mete men sou yo. E nou konnen depi yo fin met men sou ou, pa gen lòt kote. Prizon dwat. Prizon dwat. Genyen nan Texas, Galveston, nan zòn sa a, nèg yo poste yo la, y ap chache moun. Nèg yo poste yo la nan yon machin prive. Nèg yo poste yo la nan yon machin prive, y ap chache. Y ap chache moun, y ap chache imigran pou yo kapab mete lapat sou yo. Li enpòtan nan moman ke n ap pale avèk ou la. Sa se ti rechèch pa nou nou fè avèk enfòmasyon ke yo voye ban nou. N ap enfòme w pou n ka fè w konnen kòman lari a ye pandan ke n ap pale avèk ou la. Li enpòtan pou w kapab pridan paske nan moman la a, Etazini cho, depi aprè tps fin koupe, y ap mete men sou tout moun yo jwenn sou wout yo. Men, daprè sa mwen konstate avèk zye pa mwen, se pa sèl Ayisyen yo pran. Se pa sèl Ayisyen yo pran. Yo pran lòt nasyon tou. Yo pran lòt nasyon tou. Se pa sèl Ayisyen. Men mwen menm mwen genyen redevans pou m kapab enfòme nou tout enfòmasyon mwen genyen nan men m pou nou kapab soumen nou pou kèlkelanswa kote n prale pou n ka veye kote n ap met pye nou. Li enpòtan, aktyèlman la, genyen nan North New York, nèg yo nan zòn sa y ap opere, nèg yo nan zòn sa y ap opere, genyen Orlando, nèg yo nan zòn sa a, nan pati sid lan, Orlando, nèg yo nan zòn sa y ap opere nan moman aktyèl pandan m ap pale avèk ou la. Li enpòtan guys pou w kapab fè pridan ou menm ki abite nan zòn sa. Fòk ou fè trè pridan pou Nèg yo pa mete men sou. Genyen nan East Miami nèg yo nan zòn sa a, y ap fè dè operasyon aktyèlman la. Sa vle di, ou menm ki abite nan zòn sa yo, fòk ou pran dè prekosyon. Nan zòn sa yo ke mwen sot site a la, ajan ice, genyen ki sou machin ki make polis ice, genyen ki sou machin prive ki pa idantifye. Li enpòtan pou w kapab vijilan, pou w kapab pridan, veye kote ou prale, veye kote w ap met pye w, pou nèg yo pa mete lapat sou ou. Paske pandan ke m ap pale avèk ou la, mwen genyen plizyè moun mwen rekonèt menm yo pran pandan ke y ap sot travay. Mwen genyen yo pran pandan ke yo ap soti anndan lakay yo pou y al pran machin pou yo ka al travay. Genyen moun yo pran pandan ke yo nan wout, yo pral nan makèt. Genyen moun yo pran se pandan ke yo pral lave nan laundry. Sa vle di, ou menm, ou dwe pran dè prekosyon pou nèg yo pa mete men sou ou, kèlkelanswa kote ou ye. Mwen di ou sa deja, ou gen azil, sa pa vle di nèg yo pa pran w. Si w gen yon azil an kou, sa pa vle di ke nèg yo pap met men sou ou. Paske mwen genyen pwòp moun pa m, zanmi pa m, ki gen azil, nèg yo mete men sou li, yo pran li al avè l. Yo mete l nan prizon. Aktyèlman la, l ap boule prizon. Se sa k fè li enpòtan. Pa di ke ou gon kat travay 5 an nan men w, si nèg yo kontre w sou wout ou, yo pap pran w. Non. Pito ou pran prekosyon olye ke se neglijans ki fè nèg yo pran w. Li enpòtan. Pito ou pran dè prekosyon. Si yo pran ou pandan ke w ap pran dè prekosyon yo pran w, oke. La a se pa fòt ou. Men si se neglijans ou fè, nèg yo mete men sou ou, la a nou kapab di ou koz enpe. Sa vle di li toujou enpòtan, si nèg yo deside pran w tout bon vre, Si nèg yo soti, yo di espesyalman yo pral chache entèl, yo pral chache Jozèf, yo konnen Jozèf rete nan adrès sa, yo pral nan adrès sa dirèk, yo pral pran w. Men si se okou de la wout nèg yo ye, li enpòtan, pandan ke ou pral pase yon kote, depi de lwen ou dwe voye zye w pou w idantifye èske ou wè de machin ki kanpe. Èske w wè machin polis kanpe? Èske w wè yon machin ki kanpe ap fè plizyè minit kanpe la? Sa vle di li toujou enpòtan pou w kapab mete bon sans ou sou ou pou w kapab gen kontwòl se nèg yo nan zòn nan, pou w kapab gentan dekoupe wout pou evite nèg yo. Pito w pran dè prekosyon olye ke se neglijans ki fè nèg yo pran w. Nan moman la pa gen moun ki epanye. Pa gen moun ki epanye nan moman la. Se lè yo fin pran w, yo pral chache poze w dè kesyon pou kapab idantifye w, si pou yo lage w, pou yo lage w. Men, depi davans, si w pran prekosyon, li pi bon pou ou. Mwen te pote enfòmasyon sa yo pou ou, se te zanmi pa w la.